Bonswa, bonswa tout moun. Se non pa mwen, se Beniswa Josapha. Jounen jodi a, mwen vin pale avèk nou pou yon ti bout videyo m vle fè nou konprann de konsènan de azil k ap pase, sa k ap pase nan azil nan epòk sa, nan mwa sa. W ap wè tout imigran ki gen aplikasyon azil anndan imigrasyon, y ap resevwa yon lèt, e gen ladan yo tout ki p ap resevwa lèt la, men ki depi yo wè lèt la, y ap an danje. E y ap resevwa yon lèt ki di yo, yo dwe peye 102 dola pou aplikasyon azil la yo te mete anndan, paske li gentan gen 1 an anndan. Sa vle di ke depi w wè yo voye lèt sa ba w, pa bay tèt ou pwoblèm, sa di se kòb aplikasyon yo mande w. Men, yo pa bay moun tan pou peye l. Gen moun, se yon mwa yo ba yo pou peye l. Sa vle di ke depi w jwenn lèt sa, revize aplikasyon nan depi w wè yo mande w li, degaje fè fason pou peye kòb sa. Premyèman, gen moun yo voye lèt la bay. Men gen moun, yo pa voye lèt la ba ou. Gen moun, se sou paj account ou a, sa k fè, yo toujou fè, yo fè w fè yon account online. Tout sa ou gen bezwen sou account la, yo voye mande w li. Kounye a la, ou menm ou pral sou account ou a, w ap wè yo mande ou dwe peye kòb fee anwal la, ki se 102 dola. Kounye a la, se tout imigran an jeneral gen 102 dola pou y ap peye pou aplikasyon azil yo. E ou menm ki pa fè sa pi vit posib, ou ka gen pwoblèm avèk imigrasyon paske si w pa peye li, case ou a konplètman elimine anndan. Sa vle di ke se pa foulay m ap fè, se pa voye m ap voye moute, se pa sa m ap di a m pa konnen, e m konn sa m ap di a. Mwen pa imigrasyon, m pa avoka imigrasyon, men m gen konesans, conocimiento, m gen konesans nan bagay imigrasyon. E silvouplè, chèche tout moun ayisyen ki gen avoka, chèche konekte avèk avoka ou, kontakte avèk avoka ou, e si se yon moun ou te bay fil aplikasyon an pou ou, chache jwenn moun sa te fè aplikasyon an pou ou, pou l tcheke pou ou, pou wè si ou ka voye kòb sa ale. Si depi ou pa voye l ale, w ap nan pwoblèm. Sa se yon aplikasyon m te fè pou, se yon aplikasyon ki te pou yon moun, e fanmi pa mwen, se sa, se li menm yo gentan voye ban mwen. Ou wè li? A di, m bouche, fè m bouche non moun nan. A di, w ap wè la, sa se kantite kòb la yo mete la pou moun nan peye. Sa vle di ke moun nan genyen mwa avril devan li pou l peye. Sa vle di ke nan mwa davril sa, m fè tout mwayen posib pou m peye kòb la pou moun nan. Sa vle di ke imigrasyon p ap jwe. Gouvènman an bezwen kòb pou l al nan lagè. E nan fason sa yo pou l fè kòb. Sa pa vle di ke lè w peye 102 dola pou azil la, sa vle di se gen ou gen azil. Non. Sa vle di ou peye kòb sa pou aplikasyon an, pou dosye ou te met anndan ou pa t peye pou li a. Nou menm Ayisyen, nou konnen lè nou peye yon kòb, sa vle di se ba nou y ap ba nou bagay la. Non. Sa vle di ke aplikasyon azil la ou gen anndan an, lontan li te gratis, men kounye a li pa gratis ankò. Gouvènman mande pou chak Ayisyen, pou chak gouvènman, lè m di pou chak gouvènman, eskize m sa m di a, m pa di pou chak Ayisyen non, a di m pale pou Ayisyen, men pou chak imigran. Pou chak imigran, men ou konnen se Ayisyen m ye, m pale pou Ayisyen. Pou chak imigran peye 102 dola pou aplikasyon an. E yo di w pou al online pou peye l. A, e m bliye di nou sa ankò tou, sa lè w li nan, se sa k fè fèy sa bon anpil, fèy sa bon anpil, yo tou ba w enfòmasyon kote pou w ale pou w al peye l la. Ebyen, se la m kanpe avèk nou. E kòm m di nou, m pa avoka imigrasyon, m pa jounalis, m pa anyen. Men sa vle di ke si m konnen yon bagay, m pataje l avèk kominote ayisyen an ki sou rezo yo pou len di lòt. Sa vle di ke pa bliye revize account nou, account nou te fè nan imigrasyon an pou nou wè kisa yo mande nou. Sa li enpòtan anpil, silvouplè. E ke Bondye beni nou. Pase bòn nwit.